Al byen pase la mesye, gade, gade bèl kabann la oswa jwenn n ap dòmi, bon m pa gen kote m dòmi, sou nat m ap dòmi mesye. Hey! Bon fanm konsa mesye, gade tenten, bon ou ban m lajan, m fè sa m vle, gade jan m ap veye m tou fre. Oh cheri, m ap byen pase la bebe. Shapes man, gade jan m alèz la mesye. Oh, shapes man, cheri konsa w te bon? Ay kòn. M pa konn kote m ta met kò m la ankò non mesye. M pa kote m ta kouche, kote m ta poze m la, bagay malè. Waw! Shapes man. I want to kit. Cheri, ban m di w, ki bagay I want, I want sa m tande k ap bay la, I want, m pa konprann ki bagay I want sa, hein? I want to kit. Ki kou anglè sa, anndan kay la? I want to kit. I want kisa? Bon, m pral fight nou tou de la kounya la menm. M pral fight nou tou de la menm. Ey, si w ranse la kounya m koupe tèt ou. Oh. Gade, kite mawozo a nan kay la, la. Kite tout tenten sa yo la, gade, ann ale cheri. Cheri, ou konn sa k ap fèt? Ou konnen m pa nan travay cheri. E ou k t ap jere m, ou k t konn pran kòb nan men mawozo a ban mwen. Bon, kounye a m pa sou anyen. Ou konn sa m pral fè la cheri? Ou konn sa m pral fè la kounye a bebe? M pral met may. Gade, m pral, gade jan l ye n ap viv. Ou konprann non? Jan l ye, n ap viv bagay. M pa kite w ap soufri nan kay la kounye a. Konnen m pral met may nan lari a, se jan l ye, m ap met may nan lari a pou m ka fèmen kay pou nou. Konnen ka yon zanmi m te. Mesye, gade bòs vit mwen atè a. Kisa l gen menm? Ban m gade. Bòs la. Pa konn sa patwon gen la non kounya li fèk lave nou la wi. Genlè fanm nan, genlè madanm li ba l pwoblèm la. Anben, sa n ap fè la menm? Anben, ann al rele kase konbit. Oh, kase konbit! Kase bon konbit! Sa k gen pitit mwen? Sa k gen menm? Oh, patwon m tonbe la wi menn. M pa konn sa l gen la non. Sa l gen pitit mwen? M pa konn sa l gen non, e ou m vin chache wi. Bon, e nan ti nan jaden an m ye la m ap netwaye wi pitit. Bon, fò w ale paske se bòs nou. Eh, kase konbit, sa w fè la? Pa di mwen. Li tonbe, li tonbe la, e bòs nou li, ou pa ka kite l atè a la. Jan patwon sa bon avè m. Non men, non men, oh. M p ap ka rete pitit, ann ale non. Ann ale, ann ale, ann ale. Fò m fè tout efò. Ann ale granmoun, ann ale, ann ale, degaje, degaje granmoun, ann ale. M ap fè janbe. Ah, non, w ap janbe, kenbe kò, kenbe kò granmoun, kenbe, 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 ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Oh, vye kò a pa bon pitit. Ann ale, ann ale. Mwen nou pa ka rete non paske fò m al wè sa l genyen. Fò nou ale, fò n ale. Mezanmi, mezanmi. Kounye a w pa bezwen di m non pitit. Gade konbit, gade pwoblèm. Vye pa bezwen di m. Mezanmi. Vye di m pitit mwen yo. Kounye a wou. La fanmi yo, ede m, ede m. Wou. Gade jan vye patwon sa bon avè m. Kounye a depi kilè l gen anpil tan la? M pa konn ki valè tan l gen la non. Wou, ban m ba. Men sa l genyen pitit. Vwazin yo, kote nou, kote nou vwazin? Sa gen la, sa gen la nan kay la la? Antre nou, antre nou, antre nou, pa konn sa k genyen, antre nou. Kote enbesil mwen yo, kote yo, kote yo? Kote yo? Pwoblèm pitit, pwoblèm pitit mwen. Se pa jodi a malere ap pase mizè o vye fanm. Jounen jodi a men aksyon k pase. Maldit fanm sa yo. Kounye a nou pa menm konn si vye kè l pa rete. Bon m pa rann kontwole kè m, m pa doktè non men. Non, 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 non. Nou ta rele yon pastè tou. Ou pa konn gen moun ki kontwole tansyon. Non men yon pastè pou nou ta rele. Anben pa gen pwoblèm, rele yon pastè. Pase lapawòl Bondye se kle kòm granmoun yo konn di pitit. Jan Big Man ap okipe fanm sa pou l antre vye vakabon yo rele chiwawa oh oh fò m al di pastè sa. di m byen sa k pase avèk madanm Big Man avèk Big Man menm, ki jan l fè arive endispoze? Mwen men rive m rive lòt bò a, m wè l endispoze, fanm nan ale. Men m pa konn sa l genyen, e ale m wè fanm nan ale a Chiwewe, men m wè misye li endispoze anndan, m pa konn sa l genyen. Li ye. Fò m ale, paske fò m al priye avè l. Paske pou sa Bondye mete m la, kòm yon sèvitè, kèlkeswa pwoblèm moun genyen, pou m defann li avèk nan lapriyè. M pral priye avè l pou l leve dan le non Senyè Jezi Kris. Ok? Ban m ale. Ann ale. Fòk nou ale. Ki pwoblèm? Ay! Kraze konbit? E pa jodi a non pitit. Pè kraze konbit? Misye ap pase mizè avèk vye Bòs Big Man, m pa konn sa l gen non pas, m pa konn sa l gen non pas. Kounya w pa bezwen di m vakabon m konn wè avè l la. Men, menm souf li prèske pa bat, sa k pase l la? Nou pa konnen. Ak lapawòl Bondye tout bagay ka fasil. Men nou pat la lè bagay sa yo rive l. Non, non, m t al dèyè pè kraze konbit nan jaden an kounya m parèt la. Wi se sa. Pa gen anyen Jezi pa fè, pa gen chenn lapriyè pa kase. Son patwon k la wi. Kèlkeswa jan l ye. Amen, amen. Nou pral priye pou li dan le non de Jezi. Amen! Sa se sa, se sa. Sòm 34, vèsè 8, L'ange de l'Éternel campe autour ceux qui le craignent et ils arrachent au danger. M pa konn Senyè Jezi, Dye Toupisan, Papa ki nan syèl la. Alelouya! Mesye Big Man ki malad. Oh Senyè, li tonbe yon dispozisyon, li poko ka leve. Doktè vin sou li, li pa leve. Men m konnen nan non Senyè Jezi, paske Bondye di tout sa n ap fè, tout sa n ap di, di l nan non pou l ka rive jwenn li. Anben, m pral priye nan non Senyè Jezi pou l rive jwenn Bondye e pou frè Big Man leve dan le non presye de Jezi. Fò l leve. Senyè Jezi Dye Toupisan, mwen leve mesye Big Man nan men w. Tanpri, Senyè, kèlkeswa sa k ta rive l la, si se yon movèzespri ki ta rive l nan tèt li konsa ki pou fè l rete nan pozisyon l ye a, ke l leve nan non w, Senyè, ke l leve kanpe jan l te ye a, Senyè, paske se pitit ou l ye, Senyè. Menm ke l poko pitit prefere w, men l se pitit adoptif ou, Senyè. Se pou l leve nan non Senyè Jezi. M konnen pa gen mirak ou pa fè. Ou te fè fanm ki te gen pèt de san de 12 an, ou te geri l, Senyè. Ou fè avèg wè, ou fè bèbè pale, ki gen movèzespri, chase tout movèzespri yo. Nan minit sa a, Senyè, ke frè a leve, leve nan non Senyè. Li leve. O non de Jezi. Alelouya, alelouya. O non de Jezi. Ke l leve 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 o non de Jezi. Ke l leve. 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 Ke l leve o non de Jezi. Li leve. O non de Jezi. Epi li leve. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya. O non de Jezi. O non de Jezi. Alelouya. Gracias, Señor. Gracias, Señor Jesús. Alelouya. Bondye fè mirak li. Mezanmi, gade yon m te. Ah! Menm mwen m pral repantan. Ki jan w te santi w? Non, fò repantan. Mwen repantan pitit. Oh, gad mirak Bondye fè. Oh! Ou pa konn sa w te genyen frè? Non. Men pase m vin la, nou, tout fanmi yo vin la, yo wè w kouche atè a, men m pa konn nan pozisyon, se ke y al dèyè m pou m vin ba w priyè. Dat pa jodi a, non m ap di l kite vye fanm sa, w a tande m. Bon, m pa konnen, men w konnen, lapriyè pa gen chenn li pa kase, se ke doktè pase sou w la, ou pa konn bagay sa yo, mwen menm, mwen vini kòm yon sèvitè de Dye k ap sèvi Bondye tout bon, avèk lafwa, ke m priye pou ou Bondye leve w, dans le nom précieux de Jésus Christ. Amen. Ok. Frè m, mwen ta kontan ke pou ta pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, sa w ap fè? Bon, èske w wè, si m rive nan sitiyasyon sa a, kote nou di m te ye la, nou wè m ka resisite, m ap asepte Kris. Ou pa t ko asepte l? Non. Kote w te ye, patwon? M ta potko nan ide. Ou potko nan ide, ou te nan Satan. Bon, patwon, ou pa t gen ti kòb sou ou? Bon, w ap asepte Kris kòm sovè pèsonèl ou? Wi. Ok. Bon, nou ka fèmen zye nou, frè m, sè m ki la, nou ka fèmen zye nou. Pase m pral priye. Mezanmi. Frè a la, M pa gen fòs depi maten m nan vye jaden bannann mwen m ap netwaye. Kote pèfid la? Men mesye Big Man mwen leve nan men w, nan devan twòn de gras ou. Mwen konnen se ou k konn fè tout mirak. Li te nan yon pozisyon ki te mal pou li. Yon pozisyon ke l pa t ka konprann. Men, avèk gras de lapriyè ou te leve l Senyè. Depi nan vant, ou t ap pwoteje l nan vant manman l Senyè. paske w konn demen li ka vin sèvi w. Men, dapre sa k vin pase l kounya, tout pèsekisyon, tout kalamite ki fin pase l, kounya, Senyè, se ou ki te fè yon mirak nan lavi l, sa fè l pa t ale nèt. Men kounya li vle asepte w kòm sovè pèsonèl li. Kounya li se vin pitit adoptif, li vin pitit prefere w, Senyè, paske l resevwa batèm de repantans lan, Senyè. Men m konnen, Senyè, w ap kenbe l sou wout la. Paske w di nan Jan 3 vèsè 17, li di konsa, si yon moun ap pran Kris la, kounye a li vin yon lòt moun. Bagay lontan tout disparèt. Se lòt bagay ki pran plas yo kounye a. Anben, Senyè, frè, Mesye Bigman, kounye a li vle resevwa w kòm sovè pèsonèl, Senyè, nan lavi l, Senyè. O, li vin repanti, Senyè. Li vin yon lòt moun, Senyè. Anben, m ap mande w, konsa w va kenbe l sou wout la, Senyè. Kenbe l sou wout la, Senyè, pou l sèvi w jiskalafen, Senyè. Non sèl e pa pou jodi a, pou tout tan gen tan. O non de Jezi, o non de Jezi. Amèn. Amèn, frè mwen. Bon, pastè, mwen kontan. M kontan wi, mesye. Se pa ou non ki fè mirak sa. M kontan, m kontan. Se pa ou, pitit mwen. Sa se gras Bondye, ou gen konfyans. Bondye beni nou. Pè a, kenbe la avèk Jezi. Nou kenbe la avèk Jezi. Tout asistans ansanm avè m. Tande! Kisa di, kase konbit, ou poko pran levanjil? Non, non, pitit mwen, m pran ti tabak, ou konnen. M pa ka jwenn Kris la sal, ou konprann pitit mwen? Ou sipoze ale wi, kase konbit. Oh, pou m al jwenn li tou sal? Non, tou sal, li al ap resevwa w. Bon. Pa gen pwoblèm, pitit, pa gen pwoblèm. Oh, men pitit mwen, m retounen nan vye jaden m, tande. Pa gen pwoblèm. Ok, pitit gason. Ok, ok, ok. Shit. Wow. Monchè, ou konn sa k ap pase la menm? M fin deside m pou m asepte Kris la vre. Kris fè yon gwo bagay nan vi m vre. Si m ka leve m jwenn nan sitiyasyon sa yo di m te ye la men wè m kanpe. M wè Bondye gran vre, Bondye gran tout bon. Men gon lòt bagay dèyè. Monchè ou konnen menn, m pral lèse levanjil la pou de 3 mwa, fò m revanje avèk misye kanmenm. M pral revanje avè l. Fò m bon sou misye, fò misye respekte madanm nèg. Wi, sa m di l, fò l respekte madanm nèg. An aprè, si m ka pran levanjil la, m a kontinye. Bwa kraze patnè m. Gon blòdè m la menn m pral tcheke l la patnè fò m fay misye kanmenm. Fò misye respekte madanm nèg. Ok. Fò m revanje avè l kanmenm. Sa kou sa m paka pran l konsa. Ok menn. Jan bagay la ye la, m konnen m pa nan travay, tout mwayen, dja ou gentan kite kay la cheri, fò m bon kounya e gason k nan m konnen yo ki te konn ap jere m, misye lè l ba w ti kòb ou yo konn ap pot ban mwen bagay sa yo kounya dja m pa nan travay bebe konn sa m ap fè, fò m al fèmen kay se kay yon zanmi m ye, kounya dja kounya m vin gen madanm e pa menm bagay la ankò, m jan se bwase m al bwase lari a, m ap oblije al bwase lari a cheri, jan bagay la ye a. Sa w pral fè cheri? Ah men cheri m pral met may. M ap met may cheri. Ah men bebe ou konnen. M ap met may poutèt m pa ka kite w nan kay la kon, m pa ka kite w konsa e fò m ap fè yon kay pou ou m pa kite w nan lari a. Ah men cheri ou konnen, ou konn sa m ap fè, ou mèt poze w cheri, ou mèt poze w, m pral kote w, m pral kote w patnè m la, sa k genyen, si m al fèmen kay la m al fèmen. Si m pa ka jwenn kòb nan men misye, se moun m al fouye nan lari a, m pral fouye moun pou m, ou konnen, pou m al fèmen kay pou ou cheri. M pap kite w nan lari. Ok, poutèt sa mwen madanm mwen mesye. Shit man. Sa moun ka yon fanm sa konsa mesye. Mesye, gade big man kite m. Panse m ap panse ak Chiwewe, Chiwewe se yon blòdè l ye. Sa m ap fè la? M ap lage sa nan men Bondye. Jodi a m vin fon koste m la mesye, m pa konn si m ap byen pase non mesye men yon ti grimèl ki rele Fredlin mesye jodi a m vin la kwès deman pou li menn paske m konnen chak jou a lè sa l pase menn fò l prèske nan 10 è menn chak jou a lè sa l pase depi l pase la m ap bon kanmenm mesye m ap fè fòm pou m bon menn. anba la. Wi, sa t ap byen. Pran non. Tan pou fini. Wi. Bon, pou m mèt yon segonn. Men ou konnen, chak jou m kanpe la, mwen avè zanmi m nan ke ti Bebe. Bon, m pa ka regle sa. M pa ka regle. An palan de sa, ou di m ou pa renmen m, m pa konprann. Bon, ke m vle di w ke m renmen w. Pou premye fwa w wè m, ou gentan renmen m? Waw! Premye fwa m rele w, men e pa premye fwa m wè w. Chak jou m chita la, m wè w chak, bon, chak jou m chita la, ou ka pa janm wè m paske m yon ti jan timid. Bon, m kache, se pou ou pa wè m paske lè m renmen yon moun, m pa renmen pou l wè m dirèk, se mwen pou l pa pase m nan jwèt paske vrèman vre, wè lè w bò kote m nan la, m si tèlman santi m alèz la, bon, kòmsi se m pa ta deplase m la. Nou menm gason e konsa n ye. An palan de sa, ou pa gen madanm? Non, m te gen yon ti bebe, bon, li kite m. Li kite m akòz ke li di kwa ke m gen mès, ou konprann mwen, men kòm mwen pa gen mès, se li k ap bay. Bon, mwen, m gen mès la, se nan men nou tou de a, ou konprann mwen. Paske mès la ap di a, se paske m te renmen l, li renmen m tou, bon, m vin kite konsa. Bon, pandansetan genlè se Bondye k fè sa. Paske li just kite m avè yon bèl ti bebe tankou mwen, bon. Nou menm gason e konsa n ye. Bon, depi nou fin toujou renmen l, epi tou n gen madanm nan kay. Depan de fanm nan, yon fanm ki byen kanpe tankou w, si m ta gen sa nan men m, m pa bezwen ankò non. E konsa n toujou di. Anben, m pap ka rete twòp non. Yon bagay m pral achte la. M ale? Antoulèka, m ta renmen retounen wè w ankò. M ap panse sou sa. Antoulèka, mèsi. Ok. Bon, lè m nan kontra patnè m nan la, mesye, lè m nan kontra cheri la, mesye, m ap di m resi. Je veux pouvoir me regarder dans la glace. Kwè misye ap tou fè gaz pou mwen, paske chak jou m ap pale avè l de fanm sa, li toujou di m pa bon. Antoulèka, chawa pete paske jan m wè bagay sa ye a la, m tou depare menm. M p ap ba w manti, m vire lakay la la, m pral fè yon benyen, apre sa, jwenn mwen jwenn a manzè, m lage sou li menm. Monchè men nou konnen men te gen de son la atè. Yon patnè m k ap pale, yon ti pwoblèm la, ti patnè la, yon patnè k ap pale m de ou menm. Yon ti kesyon nou te ka rezoud la. Ou konnen la men, gon dam la k ap fè, epi dam nan ban m pwoblèm men. Epi, gon patnè m ki rele Chiwewe k ap ban m pwoblèm nan bò a men. Men yo di konsa, Epi, non, ou konnen men. Ey, anba, ann vire la men. Ann kite nan bagay la. Ebyen, nou rive la men. Ann pale nan bagay la la men. Jan, jan m di w la, se sèl sa k ka ban mwen patnè, e m konnen m konte sou ou patnè. E jan m di w la menn, yo di m konsa sèl ou menm sèlman k ka ban m, ki ka fè travay sa mwen patnè. Si tèlman Chiwewe ap ban m pwoblèm patnè, yo menm di m konsa menn, m jwenn misye avèk fanm nan anndan men nan ta endispoze m endispoze patnè. E gras a yon pastè k pran priyè mwen m leve. Ou wè la m te gentan pran levanjil deja. M vin jis lè se levanjil la pou m sèl ka levanjil avèk misye. Men la ou menm ou e k ou di m menn kòman ou ka fè sa mwen e si w te ka fè sa la mwen jodi a menn menn m t ap santi m kontan menn. M mache tou prepare kòb mwen sou mwen e zam nan fè a nan men m la menn ou menm ki konnen. M ba w tout bagay ou nòmal menn. Epi ou ka rejanje. Men ou menm ki di m kon, ou ka di m kòman ou ka fè sa mwen menm. Bon, m ap ba w manti non patnè pa m. Ou kòb ou rete w la wi menn. E vre? Depi ou gen kòb ou nan men w. Non se pou kòb menn. Konbyen kòb konsa m gen dwa bezwen? Ou gen zam ou nan men w menn, pa gen pwoblèm. Tankou kòb la menm, pou kòb la, bon, e pa pale. W ap met kòb atè menn. Sa vle di ou ka ban m yon 25 000 dola pou kòmansman an. Apre lè m fini, m fin ba w travay la, ou konprann mwen? Men. N a pale vrèman. Ou gen pwen travay la ap mache alèz menn. Yeah. Ebyen, m pa okenn pwoblèm avè w non menn. Se pou kòb, kòb pa ka rete m patnè. Menm sa yo, m toujou fè, ou konprann? Yeah. Tout sa yo kòb patnè. Ou wè la? Tout sa yo kòb menn. Ou konnen. Yeah, yeah. M kenbe sa la tande. Epi, men fè a menn, mwen jan m di w la patnè, ou konprann? Yeah, men tou lage fè a nan men. Non, ou mèt tou ba li menn, ou konprann? Yeah, wè, men tou sa. Bagay menm, ban m foure l la. la. Enben sa menm. Konnen lè se bras w ap bras. Non monchè, men e m konte sou ou papa. Non monchè, se on bagay. Men, ah monchè, men, konte sou ou men, dandi papa. Yo, se m apre sa. Pinga w al fè bagay pou w fè bagay, men se mwen ou di m misye madanm ou, misye ap rode avèk ou, pa tann li. Chiwewe, chiwewe menm. Si pat men sa nan zòn nan e pwoblèm l ap bay a tout fanm menm. Misye rele Chiwewe. Wi, men dènye fanm. M pap ba w manti, depi se avè m ou rankontre menm tout pwoblèm ou rezoud. Non, yo di m sa, yo pale m de ou. Shit man, sa k a pa manmzèl rele m non. Se madanm mwen, rele goumen l ap rele m nan. Oh. Ok la. Alo cheri, ou pa jwenn anyen menm? M sot bò zanmi m nan la, sou palkè a m ye la wi, m ap tann ou cheri. Dakò papi? Cheri, bye. Shit, sa m ta fè la? Fò m al bò madanm mwen, poutèt li di m nan sou plas la l ye. Depi w wè l sou plas la, konnen kèk anbyans li bezwen menm. Fò m bay fanm nan plezi poutèt lè w pou moun nan yon moun, fò w ba l plezi pou moun nan renmen w. E fanm sa, fanm sa renmen m anpil menn. Depi w wè l tou sou plas la, yon plezi li bezwen. Ya ban m rive, ban m al sou madanm mwen kounya la menm. Oh, m pa ka pa ale monchè. Jan sa ye la fò m ale. Oh oh. Fò m ale. La, pa gen anyen men gon ti kawòt kanmenm, sa m jwenn nan pa anpil men m gon 40 dola la, e li m jwenn nan yon patnè m, patnè m nan ban m 40 dola. Ok, n ap fè yon bagay avè l cheri. Bon ok cheri, pa gen anyen, pa gen anyen. Tout sa m renmen madanm mwen, tout sa m ba li l byen. E ou tou cheri m mwen kounya cheri, fò m jere w poutèt ou te byen, ou te bon ansanm avèk mwen. Dakò cheri, mèsi. Wi, pa gen pwoblèm bebe. Ok cheri. Alright. Oh cheri, m santi m satisfè jodi a wi cheri. Waw, ou konn fè lago byen. Gen lòt epis ou te konn fè lago kache anpil. Oh, mwen m cheri gade. Oh bebe, m santi m alèz bebe. Ou wè si ou pat kite vye nèg sa k rele Big Man nan, m tap santi m gen pwoblèm. Oh cheri gade wè kounya cheri. M pral brase lari a byen brase pou m mete w nan bèl kay pou w rete kounya. Ou wè yon vye kay misye te mete w e misye gen lajan. Ah cheri, nou pral byen pase, n ap fè vi a bèl. Men sa w konnen cheri, n ap tou ale wi. Pa gen chwa non cheri, ann ale. Ay, m alèz la kounya. Bagay pa twò pi mal konpè a bloke salòp. Chak jou m rete nan mòn nan, jamè desann lavil non. N ap siviv nan vye travay, nou pa janm pran deyò. Nou tounen vye nan travay tè wi. Vye, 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 bon nou tounen fout deng. Pou men lavi a, moun nan mòn pa jwi. Lakay mwen se zetwal depi m piti. Non, mwen se lalin wi. Lakay mwen yo konn di m zetwal. Non, se lalin. Se bon bagay. Bon bagay, bon bagay. Lè m monte nan tou yo piti. Vye travay ap fini la. Nou fin mouri tou. Fin mouri, fin mouri. Men se granmoun yo pa ka kanpe non. Yo ka repoze. Non, ou pa kapab avè m. Non, oh! M sonje lè m te jèn jan, tande. M gon ti chante t konn di w, Si tu m'aimais, je n'aimais pas. Aime le plus avant qui revenir. Si tu m'aimais, je n'aimais pas. Bon bagay! Konbyen? Nou fò. Nou fò. Non, non, pa gen. Mwen ankò piti. Mwen sonje, nèg te konn ap pale a fanm. Kounye a nou menm n ap pale a fanm nou. Ou pa felisite Prezi. Mwen menm lè m ap pale avè w, mwen nan ba w. Cheri, k ap pa dat de maryaj. Konnen fanm 3 zan se pa vle youn pou mwen, youn pou ou, yon lòt la pou manman. Paran nou tande. Nou menm, se bon bagay, se bon nouvèl bagay kounya, m pa konnen si w konnen nou menm. Bon bagay, bon bagay le 18 me, m pa konnen si w konn bagay sa. Le 18 me 1803. Ou konnen? La sa ye. Bon, bon ti bagay pou mwen. Sou Desalin. Bon ti bagay pou mwen. Goch! Dwat! Cheval vole! Aw! Pa kanpe! Aw, ou pa konn anyen, ou pa konn anyen fè komik. M pa konn anyen. M pi fò pase w. Ou konn pi fò pase m. M pi fò pase w. Ou konnen l! Ou konnen l! Ou konnen l! Konpa! Ou konnen l, lanm se Konpa! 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 Fè konbit ou fò tout bon. Ayayay fè konbit. Ou fò, ou fò, ou fò, ou fò, ou fò. Ou sèye. Ah, ou fò, ou fò. Bon, pitit. Byen ou konnen m travay anpil. Ou pi jèn pase m. Ou pa t kòmanse travay ta. Non, non, m pa t kòmanse travay ta. Menm si nou se nèg nan mòn, men mal sit la. Solèy la cho, solèy la twò cho, konpè. Solèy la twò cho. Sa n ap fè? Ou konn ki bò pou Nou chita nan lòt. Nan lòt. Nan lòt. Sa yo. Bankèt. Bankèt. M poko fò. Nou repoze. M poko boule boule m. Konpè. Nou repoze lè kò. Lè kò yo di. Lè kò, lè kò. Oswa vwasi kò. Vwasi le kò. Ah, se sa, se sa, se sa. Se sa. Ah! Ou kwè yo fò pase nou? M te lekòl. Pa konprann. Yo, nou te lekòl. Nou, ah, konpè Adoken, ou konnen. An fransè? Vwasi le kò. Oh, oh. Je suis. Je suis à l'école. E an anglè, I'm going to school. I'm going to school. Je vais à l'école an fransè. Je vais à l'école, ok. Bon, mwen m gen istwa. Bon, m te gen ansyen, ansyen. Ou konnen m vye granmoun. Oh. Kounye a, zo granpapa m pa bon pou bay bouton. Li te gen istwa. On lè l soti isit, Sendomeng. L al wè m ann Ayiti. Sipoze ale, wi. Ann al non. Oh. Moun nan mòn pa ret lavil, moun nan mòn pa ret lavil. Fè moun nan mòn pa ret lavil. Ey, jodi a m gen, bon, apa depi avan yè menn lage kòb mwen nan men blòdè a menn, m pa janm nan anyen menn. Non, non, fò m met kò m nan lari la, o papa. Non, non, m konn sa m ap fè la. M pral pi wo a la, m ap vire la menn, fò m tcheke, fò m jwenn misye. An non, m pral rele l sou telefòn. Nan telefòn m pral rele l, fò m konnen kòb mwen deyò monchè. Misye pa ka pran kòb mwen depi jou sa m pa janm tande okenn bri. L te di m l ap ban m tout bagay nan 2 zèdtan, men jis kounye menn, sa pase menm plis ke 2 zèdtan m pa janm tande anyen menn. M pral tcheke la. Bon m eseye rele l sou telefòn pou m wè menn. M rele misye pou m konn sa k ap pase laba. Bon, sa m pral fè la patnè? Ban m rele misye menm pou m konn sa k ap tonbe, poukisa kòb mwen nan lari, zam mwen nan men m menm. M chita la men ap panse a fanm nan men bon m pa konn kote li ye men m pa konn a ki moun li ye men bon manzè ap jwe nan tèt mwen menm paske kounya la m pa ka kite panse avèl menm. Kèt menn, kèt ki vin deranje m. Hello. Yo sa w ap di konsa menn de bagay non a monchè ok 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 ou ka pale pi byen avè m menn m sou plas la. Sou plas la w ye la? Ebyen ok menn. M pral sou do pye w la menn. M ap vire sou ou kounya. Non, ou konnen fò n pale, monchè. Misye pa t nèg ki pou t ap viv toujou, ki pou nan lari a la toujou, monchè. Ou konprann? Ebyen, oke, yon fwa n ap fè l. M ap vire sou ou kounye a, menn. Oh, Sa gen la? Poze m. Ba ou menm, menn. Oh, pwoblèm. La menn, m ap tann repons ou patnè, anyen pa tonbe. Ah, monchè, pa konn. Depi avan wè di m monchè w t ap fè bagay la nan menm jou a patnè, m la m ap tann. E yo menm di m konsa yo wè misye ap mache, ap pran plezi avèk fanm li menm. Ap tonbe konsa patnè. Non monchè, ou pa bezwen pè monchè. Wè depi lè a m p ap ba w manti. M pa wè misye menm, je m pa wè misye. Men, yo di m kwa, jodi a la misye ap rive isi a la, e misye m ap tann nan. Wè m ye a la menn. Ou ka pa kwè m. Men sa yo menm, m pa janm lage l atè menm. Sa toujou nan men m. Ah, misye toujou vin la, pa vre? Yeah. Ah, ok, ok. Yo di m misye ap rive la jodi a. Jès ke m ap tann misye menm m pete fout li yon fwa menn. Ah, m konte sou ou, patnè. Sa vle di menn, ou ka pa kwè m menn, men m toujou sou sa. Non, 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 non. Mwen m te pou di m patnè m la, men yon sèl bagay konnen m te tann pou jan y ap di misye ap vire nan lari a epi m pa janm tande anyen, m pa janm tande okenn bri. Sa fè m tcheke w menn. Yeah, antoulèka, Men pa gen pwoblèm non menn. Son w te pou m pran la, yon patnè menn, misye di m konsa, misye gen pou l vin la jodi a midi a. M ap tann misye a, isi a la m kraze misye. M konnen m pa nan pou la avè w non menn. Yeah. Ou mèt lage travay menn, ou konnen gen plopin dèyè menn. Ah monchè. Ok. Ou konnen, travay, ou mèt gentan konnen menn ke travay ou fèt menn. E madanm ou tou nan men w fwa tou menn. Ok, ok. Ou pa bezwen panse nan sa non. Enben respè menn. Ok menn. Yeah. Enben n ap tcheke. Si sot menm pou vin gate jounen m la menm poko menm fini menm pran anyen menm menn. La depi maten m ap veye yon vye choddi menn m ap pran sa madanm mwen. M ap pran sa madanm mwen kounya misye vin ap pale m de bagay de timoun de radòt de bagay de san menn pandan se tan menn menm manje m poko manje menn yon diri blan sòs pwa menn. Kèt menn. Toulèka papa m ale w tande papa. M ap tann okenn moun ok. M ap pran moun nan apre. Sak rive la mesye? Bon sam ta fè la menm? Ebyen nou m kite grimèl sa sou plas la, m pa janm tounen nan valkè sa. Ah grimèl sa tou map vag depi yon fanm ou pran ka yon nèg ou wèl aksepte pou kite nèg la fanm sa pa yon bon fanm menm. Patnè m nan la menn, yo di misye te di m lap lakay li a, m pral lakay li a m wè si m wèl bò bòs la, si m wè bòs la menn, ou menm m pral pataje ide avèl lap banm yon ide èt map bay manmzèl vag. Ou konprann map bay manmzèl vag menn, tout jan sa ye map bal vag, dayè sa m fè ankò menm. M lage m lage m lage m pa gen kè m pa gen chwa. Kanpe, ba malo. M pap ba w manti papa. M bon sou pa m nan. Ou bon nan grimèl la? Sou ti grimèl la ou konn ya menn. M konnen jèn jan w ye monchè. M te gentan di w m tap bon. Non, bon, m pat kwè non. Tout lè w te di m ta renmen mache avèk manch lan ou dèt. Pa lage a todo kè da non. M pap ba w manti. Yo ka lage dan deyò wi menn. Moun polis yo pa jwe menn. Si m bay tout m ka pran nan. E big patnè m wi m pa ta renmen polis yo si polis yo pran w la m benyen vye kepi a m pap jwenn li menn. M pa renmen nan chanm nan menm. M pa renmen nan chanm nan. Sa k pase menm? Yo, antoulèka menn m pap ba w manti. Man la menn, misye fou la menn pou m fin avè w wi menn. Monchè, ou pa okipe misye, gade w menn. Misye ba w kòb la, ya kòb sa nou pral boule l. Ou tande sa m di w? Kòb sa n ap boule l menn, epi gade, m ap fè yon jan, men sa m pa ka bann lakay mwen, m ap sere m, fè de twa kat jou m pa soti pou misye pa gen kontwòl, ou konprann, pou l pa ba w pwoblèm nan lari a menn. Paske m pa ka ba w manti. M pral pale a misye menn. Si misye fè kaka. Menm zam ni ap kale nan. Non, m pral soti pou m bay misye twa ka nan kòb la, vle di ou konnen ban m 25 mil peso. Monchè, pa bay yon pyès monchè. Pa bay yon goud. M te gade m tou. Paske mwen menm fò m fon jan pou nou byen. Paske m pa kwè misye ka fè mouvman grapyay sa yo. Pou yon vye fanm pou l al kraze w menn. Ah monchè. Kounya se yon lòt mannyè ou te mouri la. Gade mwen fanm li an m kite m pa di w depi m te sou plas ansanm avè l m kite fanm sa dja m pa konn anyen de li. Ou kite l tout bon? Ka yon zanmi li ye m tande. Dja m bay fanm sa vag m pa bezwen fanm sa menm dja pa ka ret ansanm avè l. Li pa ka avè w? Dja m renmen w. Mwen e fanm k ap jere m bezwen. E pou sa m rele chiwewe chiwewe. Ou konn chiwewe. San manke bòs mwen. Anben, lage m. Papa. Non, kounya pwoblèm fanm pou pran kounya. Fò w fè la te vye ke pou ba ou pou pa nan pran bagay prete. Ah monchè, ou konnen e bòs mwen ye monchè, ou pa ka pa jere m menm. Gen defwa lè w byen demanti medam yo, renmen lè ti gason, ti jèn jan yo fre. Wè, ni kase konbit, ni lichèt nèg sa yo mizè pase. Wi, mizè pase. Nèg sa yo byen fanm yo pa ka jwenn. Fanm sa yo ret nan savann ap vye. Granmoun, nèg sa yo koupe raje, fè tenten raje. Bon, kase konbit sa menn, abiman n ap travay, tenten n ap fè. Ah wi, ah. Anben, bon m lage non menn, m pa prete non apa. M kontan wè piti. M kontan menn. Ya, antoulèka apa. M kontan pou pawòl la tou apa menn. Ah m te gen dwa mouri la san m pa konnen se ton lòt nèg la. Yo ta lage m. Ah, yo nan menm yo ye monchè. Ah, yo nan. Bòs, n ap wè. Jere tè, jere tè, man. Ok, man. Jere tèt ou, papa. Jere m di w pa pran lari a twòp, man. Ah, mwen poze w, monchè. Ok, piti. Toulèka, fè piti a konn bagay yo. Si misye lage kò l, man. M pral pale a Big Man, m wè men sa misye a di, paske si misye lage kò l nan lari a, Big Man te gentan ba yon lòt patnè kòb la pou l fizye misye, men l ap di pou misye, men. M pral eseye fè misye konprann ke l pa ka touye yon nèg, men, yon patnè, men, pou yon vye, men, grapya, men, yon fanm, men, ki p ap itil anyen, men. Yon fanm e pran nèg, nèg sou nèg, nèg sou nèg, men, bon nèg ak fanm nèg. Fanm nan pa janm fè anyen, men. Toulèka, piti.